Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen a legzijans e ki rann tout sa ou bezwen a legzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. Salut salut kòman nou ye se zanmiw Elancie Mirvia love ya vous ki tounen back pou yon lòt videyo ebyen depi sou tit videyo a ou gentan wè de kiyès mwen vin pale li pa lòt ke Win Christoo Widiana epi Christy ebyen Widiana kite peyi a lale repoze li an Repiblik Dominikèn aprè tout bagay ki tap pase sou entènèt la. Ebyen, Win Christoo te fè pòs sa, li di nou te antre nan MK Agency menm jou nan menm feyton, m devèn lan ou sonje aprè tout mizè ou pase pouw rive kote w ye jodi a, bay vag an lach konsa woy, sa fèm mal yè swa se te dènye jou m te wèw adieu Widiana mwen swete Lespri w repoze anpè kote w prale a pou reflechi. Map swete tout aktè aktris nan sinema kap fè ti efò nan sinema bon konba bagay yo pa fasil humm epil tag aktris christy, widiana, nana epi nana official epi sarah ebyen se konsa sa te ye timoun widiana kite peyi a. Ebyen sa se post aktris Christie te fè a mes amours li di orevwa chanpyòn mwen swetew jwenn fòs pou yon fwa konsèy mwen pa sifi pouw chanje davi sinema pap bliyew mwen konnen yon jou wap rekòmanse lè blesiw yo sikatrize mwen padonew akoz lanmou malgre ti bouch la pa gou nan zyem wap toujou yon best talan. Bon vwayaj chanpyòn tristès mwen te wè a gen anpil lanmou ladanl tou eske se lach humm mwen swete yo kontan ke Bondye avèw chanpyon ki konsekans yo ap sonje ebyen se konsa Christie tap pale mes amours sa vrèman fèl mal depi sou tèks sa ebyen li gen yon lòt tèks li te ekri ankò ebyen nou pral lil ansanm mes amours. Christie di ankò. Pitanm, li pa fasil kite tout sa w posede konsa, men met fanm nan fanm ou pitit. Mwen te toujou di w twòp bebe, ou twòp. Priye kòkòt pa gen moun ki pafè, men genyen ou pap ka defèt so strong epi li mete yon sin kote li ba li yon lamen. Ebyen se konsa sa te ye timoun. Sa te vrèman fè medam yo mal kote Widiana tap kite peyi a. Nou ka konprann sa, gen moun ki pa konn fè fas ak pwoblèm, men si se te mwen menm ki te Widiana, mwen pa tap bay vag, m tap sèlman ranmase fòs mwen epi mwen di, ann kontinye, ann pike pou pi devan, nou tap fè tout, m tap fè tout egri yo, m tap fè tout egri yo wont. Ebyen, Widiana pat chwazi fè egri yo wont, li te chwazi abandone, se chwa pa l, mwen pa ka kont li pou sa, men si se te mwen menm, mwen tap ramase fòs mwen, mwen tap di, Batay la fèk kòmanse mwen pap bay legen ebyen Widiana li menm li bay legen paskel pa konn fè fas ak pwoblèm li pa konn gen kenn pwoblèm ansanm avèk moun li chwazi bay vag men mwen menm pa tap bay paske nan lavi ou ka travèse tout oseyan ki egziste avèk 2 pyew men li enposib pouw travèse lavi ak 2 zye san yo pa mouye. M pa t ap kite anyen pote m, ni pou m te monte live pou m t ap kriye pou m fè moun wè feblès mwen. M t ap sèlman ranmase fòs mwen epi mwen chache konn ki tip de zanmi pou m fè, ki moun pou m antre nan vi m. Epi mwen t ap kontinye vi m byen, byen, byen fasil, byen koul. Ebyen, m ap kite nou pou n gade kèk foto kote Christie, Win Christoo, Nana t ap fè avèk Widiana avan li te deplase mes amours.